Istwa sa gen anpil leson moral ladan l. Humm. Mwen konnen gen anpil nan nou ki pran nan kou sa. Konsa tou, gen anpil fi kòm gason sibi nan kou sa. Humm, demwazèl sa n ap gade la, li rele Dada. Men, Dada vini, se yon mennaj ke l te kwaze sou entènèt ki te fè l antre. San reflechi, san panse ak anyen, li kouri vin Sendomeng. Ebyen, men kòman avni Dada ye nan Sendomeng. Humm. Li gon patnè ki rele Don X ke l renmen avè l. Men Don X li menm se yon nèg ki travay di ki pa janm bay Dada enpòtans ke l merite andedan kay la. Men Don X gen yon frè l ki soud, li jous mete Dada andedan an pou Dada pran swen frè a pou li. Atchee! Dèfwa nan lavi, e pa kriye w ta kriye non. Men plito, ou oblije pran sa kòm leson. Cheri m pap baw manti. M pa fache api ankò non avèw. Ou pa bezwen pè anyen non. Oh sa m wè la menm. Wey. E nan wout sa map pase. Oh, sa fè yo. Ou gen bagay ki bèl sa w kite la menm. Sa m wè la menm. On di m vin devan pi a nèg ou kanpe la. Yon enfòmasyon kap ban mwen li di m lage vòlè m pa ka ret kanpe la. Non pa mwen papa. Bon m pa konnen w. Ebyen defwa e nou menm sa ki. No, por eso que no, a mí no me gusta esa vaina. Yo siempre hablando con ella. Ti dola tande. Ok. Monte, monte, ann ale. An kounya la. Ou fin rele m anpi a nèg ou kanpe w ap pale. On enfòmasyon l t ap ban mwen. Ah, enfòmasyon, ok. Pa gen pwoblèm. Hein? Ou t ap kase gya nan djòl mwen? Ou t ap kase gya nan djòl mwen, Letènèl? M ap mouri nan kay isi a. Ou la fè w soup, soup la frèt tankou nen chen. Nan kay isi a, non? Kòman l frèt tankou yon nen chen? Oh! Soup la sale! Mwen fè l epi l dous nan bouch ou konsa. Mwen premye moun malad mwen wè konsa wi. Tout sa w fè ba li, li bwè li. M ap tann Don vin la, m ap tann Don vin la, m ap tou fè w pran ti pakèt twal. Kilès? Alò w ap tann Don vini. Paske m pa vle okipe nan kòlèt la. Oh mezanmi, oh mezanmi. Pa mwen, pa mwen 2024 mwen silvouplè. Zagribay sa, ouvri bouch ou pou m bwè soup lan. Soup la tankou soup ki soti nan bouda kaka ti bebe, ti bebe. Hein? Soup la pa gon gou. Ou pa konn fè anyen. Wistiti zagribay bèt sèren. E ba la soup la! E ba la soup la! Manman akrena, e ba la soup la! Manman zèlvèt! Sa gen menm ko papa? Kè lo ke manito? Ou se trankil papa, ou konn bagay yo menm. Sak cho, sak cho papa? Nèg poze an solo menm, matè plat ou konnen. Sa m santi li papa. Di m non. Chè nèg poze menn, yo, konsèy m pot pou ou la papa menn. M santi m bouke nan kay isi a, mwen bouke. Mwen vin isit, yo men mwen wè m vini, se yon mò m wè k anndan, li tou soud, l ap twalèt, l ap sesi, oh, m p ap kapab. E sa w pa pale anpil konsa nan kay la? Oh. Se gason m se gason, ou konn kòman bagay la ye deja menn. Monchè, sa m gen pou m di w la menn, wè si m ou menm kolann, m pa fye nan fanm non. Oh, nan kijan, nan kijan? Ay, kolann, wè mwen menm madanm anndan kay mwen m pa fwe nan li. M pa konn pou ou menm. Sa vle di ke pou m fè w wè yon egzanp, paske ou ka gwo fanm lakay la, l ka di cheri l fidèl avè w, poutan l pa fidèl. Sa depan de fanm nan menn, mwen pou mwen menm gon bebe la, m tèlman renmen l depi Ayiti menn. Oh, sa se yon bebe 1 an? Oh, m pa, plis ke sa. Oh, m renmen sa. E m renmen manzè depi Ayiti menn, voye m te di m t ap voye pran manzè, malerezman vre m voye pran l, manzè avè m ansanm avè m la l ap viv. Konsa la, l ap trete m byen, manzè toujou ban m love, ban m de seri de bagay. E m renmen fanm mwen, fanm mwen renmen m tou menn. E bagay sa, wi, fè sa. Pou moun ou an ki andedan. Talè, kiyès ki moun nan? Kiyès ki moun ki andedan? M manke konprann sa w di a. E nan bagay frekan la, e nan bagay frekan sa ki fè m pap janm ka byen avè w la wi. Mwen vin nan kay isi an, se mizè ou mete m ap fè m pase nan kay la. An, w ap pase mizè. Ou nan yon kay, ou manje, ou bwè, w ap pase mizè, pa vre? Epi frè w la ap mache, l ap di m tout pawòl ki sot nan bouch li. Gen de bagay ou di, kijan m pral fè kwè w? Frè m pa tande anyen non. Li pa tande anyen non. Li pa tande anyen, men l ka di pawòl, move pawòl. Ki mòd bagay sa la? Oh, kòman ki mòd? Ou menm avèk frè w la se menm moun nou ye, pa l t sot di soup la pa bon li sesi. Ou genlè pa wè lè m ap fè manje anndan kay la? M renmen sa, m renmen sa. Mwen menm konsèy mwen pou ou zanmi m, Si mwen menm, si m te gen yon konfyans nan li a 100%, m redwi l a 50 oubyen a 30. Bon, m di w yon bagay, men. Genlè vini ou vini pou kraze relasyon m nan. Ah, e sa w vini, e sa w di m? Enben ok, mèsi pou konsèy la. Non, m pa di sa. Non, non, mezanmi. Bon, ou pa ka jis w ap antre nan vi prive w ap vin pale m de seri de bagay. Si mwen renmen madanm mwen, de seri de bagay, m konnen madanm ou ka ba w pwoblèm, mwen menm pa m nan pa ban m pwoblèm mwen menm. Oh, enben ok frè m. Nou p ap tèlman mize non. M panse ke n ap toujou pale. Pridan wi frè m. Anpil respè. Enben ok zanmi m. Gade tenten men, nèg la vin ap, m panse yon bon bagay nèg la ap di men, ap vin pale m de bagay. Mwen renmen fanm mwen, fanm mwen renmen m. Pa w l ap pase w ap fè w pase mizè nan bouda w men. Kounye a w pran plezi pa vre? Fè soup ba li. Èske ka pa gen tout bagay ladan l? Franchman, m santi m m santi m bouke avè w. Se pa sa w te di m nan kay la, m pa kapab, m santi m bouke avè w. Kanpe, kanpe, zage, zage!